Ay. Ayiti pa gen gazolin. Sa pi rèd kon gazolin. Sa anndan kè m cho. Zwa min! Papa, bra kale zwa. Kòman bra kale a? Bra kale, moman sa la bra kale gen menn. Men bon, si gen bra kale. Kòman? Li bon monchè. Kòman li bon an? Bra kale m di w wi menn. Ou genlè pa wè nan ki mond w ap viv la. Bra pa w pa sou moun non. Sa men sa di la. Bra kale a yon seri ou pa tande se boule y ap boule Ayiti bra kale menn. Ou pa fè radyo? Kòman baz? Ou poko janm tande kote yo di w medam yo pa renmen bra a se bra kale yo renmen? Fòtèt bra wòz yo pran bra kale. Ay. Kouzen, pandan w ap di sa menm, m tande nèg ap di bra kale, m pa janm konn sa sa vle di bra kale a. Bwa ki netwaye, kòmsi w kale bra yan. Ban m kale tèt bò pou Kòman ou vle kale m nan? Ban m kale tèt bò pou mwen. Zanmi nou yan, nou pale bagay serye menm. A mèt monchè. Non, bagay bra kale sa k ap fèt Ayiti sa a, èske ou renmen? Non, mwen m pa fanm. M pa renmen, men si m te fanm, m t ap renmen bra kale a. Non, kite bagay fanm nan w ap pale a menm. Ki nan sa dèyè a yo di bra kale menm? Èske ou asèp ak sa nèg yo ap fè a menm? Ki bagay? Bagay tankou sa boule moun yo? Se li k rele bra kale a wi nèg. Se pa bra kale medam yo di yo pa pran bra k po se sa. M konn se tèt bra m ou anvi kale pou wè wi. Ah monchè nou pa nan tèt bra menm. Èske ou panse sa nèg yo ap fè Ayiti a se li ki solisyon an menm? Bra kale a bon wi frè. Bra kale a bon baz. Ki inosan w di yo? Ki inosan? Oh! Èske ou panse nèg yo k ap fè aksyon Ayiti a, tankou yo di w bandi, sa vre? Èske ou panse nèg yo y ap boule a se yo k solisyon an? Se yo k pwoblèm peyi a? An, e lòd anvi vini. E menm pati e barikad la w ye. Se pa pati barikad la. Se ban m di nou yon bagay. Tande, tande, tande. Ou wè pou Ayiti ta yon fason menm. Ou pa ka di m se preche w ap preche m de bagay la, sa w renmen li ye. Non, n ap pataje yon ide. Wè, ban m bwè, ban m netwaye gòj. Ban m netwaye gòj. Pou m ka pale pi vit. Èske w pa bay verite la? Non, m ap bay verite. Men pou ki rezon m di w sa, baz? Si nèg yo vle fè yon bagay Ayiti, konn sa pou yo fè menm? Se pou yo pase pran tout nèg ak vès Ayiti. Oh! Wi, tout nèg ki met vès Ayiti, tankou ki nan pati pouvwa nan moman la, pou yo pran tout. Talè, w ap mal pale. Si moun nan pral nan antèman, li gen vès. Boule. Si moun nan pral nan maryaj, li gen vès. Boule. Si moun nan pral ka bòkò nan vodou, li gen vès. Kouzen, boule. Men pou ki rezon? Ebyen, gèt marenn nan, monchè. Pou yo boule tout moun la, kòmsi vès p ap janm vann nan mache. Zafè nan gèt marenn nan tou, paske peyi Dayiti. E si moun nan pral nan eleksyon, li pa dwe met vès? Kouzen, peyi Dayiti ap kraze, se nèg ak vès yo k ap kraze Ayiti. Ah non, mwen se yon moun ki te konn manje sou tab, yon nèg ki konn manje atè, atè. M konnen ou p ap nan kan kote m kanpe a, men pou ki rezon? Sa pa mande m pou ki rezon m di sa tou. Nou pa janm ka gen kontwòl peyi Dayiti. Se nèg ak vès yo. Ah, se yon rimòch. On rimòch ap rele rimòch. Rimòch! Monchè nan men tout moun. Ban m pale w bagay. Se nèg yo ki met vès la k ap kraze peyi Dayiti, tande nèg. Se nèg k ap founi nèg yo zam, baz, k ap founi yo bal Ayiti menm. Se nèg sa yo pou yo boule. Pa egzanp, si nèg yo fè bra kale pou mwen menm pou m te satisfè, yo te dwe pran. Mwen bra m kale. Tande, yo te dwe pran Youri Latortue. André Michel. Ah, w ap mal pale la. Marjorie Michel. Ah, men se fanmi yo m konnen yo ye, mwen m ap pale w, mwen nou pa ka fè m anyen. Ou tande? Don Kato. Michel. Gracia Delva. Michel. Wi, si yo te pran tout nèg sa yo nan bra kale a, mwen yo te boule yo, m t ap di y ap fè yon bagay Ayiti. Kòman ou pa pral Ayiti non? Jou wè w al Ayiti, y ap fout ou nan bra kale a. Kote y ap al jwenn mwen? Paske nèg sa yo ki t al Ayiti, e nèg mèt bra kale a yo ye. Lòt menm nan ankò. Nonm ki renmen pouvwa anpil, k ap dòmi pouvwa anba tèt li. Ki leve pouvwa anba tèt li. Ariel Michel. Non, e de Michel w ap pale. Ariel Michel. Non, Ariel monchè. Enben Ariel Michel. Michel, Michel. Anpi mesye, banm di w sa k pi bon an bò sanm ki fè m santi ke m gen pwoblèm pou tout vi m menm. Lòt jou m ale, m ale may kote Ayiti menm. Pou Ayiti yon gason k ap kriye menm. Lè m mande Ayiti se, oh, baz m ap pale avè w menm. Bon, wè lakay Ayiti. Lakay Ayiti menm. Lè m rive m mande Ayiti, lè m rive m jwenn Ayiti chita men nan figi m ap mande sa l gen. Eskize, olye pou fou konsa, prefere w te pran nan bra kale a. Tout bagay t ap fini. Kòman m fou a menm? Tande sa misye di, misye di m konsa pou y ap di y ap delivre yon jou. M konnen yo te di Ayiti se yon fanm. On gason mwen m konn Ayiti ye menm. Ayiti sa fè wè bra kale a konsa li rèd li kale wòz konsa paske Ayiti se yon fanm li renmen bra kale. Ou pa ka pale m de konsa. Kòman li renmen bra kale a menm? Monchè ban m di w yon bagay menm, sa k pase? Ayiti men nan figi, lè m mande l kisa li di, sa k pase, li di m konsa. Yo di y ap delivre li poko janm kwè. Li di toutan yo poko pran nèg ak vès yo pou yo boule tout nèg sa yo ansanm pou li delivre, li p janm delivre tande menm. Kòman mechan menm? Kòman mechan? Prefere w mouri wi. Pa sa non, ou gen fanmi yo nan ki ak vès ki sou pouvwa. Nan gèt manman w menm, kisa k pase menm?